èske w santi ou menm ou ka sakaje Teddy? Ah wè. Ay, te. Ay. Jodi an, jan ke m di nou an, Big Cash pote yon pwogram pou nou ki se prensip sèks. Depi yo pale de sèks, nou gentan wè de kisa n ap pale. Alò, prensip sèks, li pa baze sèlman de fè bagay. Lè ou pale de sèks, gen moun ki konnen ke se fè bagay sèlman. Non. Prensip sèks pral ban nou yon pakèt esplikasyon e pral fòme nou de sa ki rele lanmou. La a, depi nou pale de lanmou, anpil moun pral di ke, a, la ap gen koze. Anndan prensip sèks, pral gen koze ki pral pale. E sou plato prensip sèks, nou pa sèlman pou kont nou sou plato sa, kote ke nou genyen atis envite. E atis envite sa yo, ki se Sandra e CN Teddy. Sandra se yon etidyant e CN Teddy se yon atis. Jodi an, nou genyen plezi pou nou prezante w Sandra kòm atis envite. N ap mande Sandra pou l fè aparisyon l sou plato a pou nou silvouplè. Bonswa. Bonswa Sandra. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M trè byen gras a Dye. Ou santi w anfòm sou plato Prensip Sèks? Wi, m anfòm. Èske w santi w prè, Sandra, pou w pale de sèks? Ben, wè. Ou alèz pou w pale de sèks? Ben, wi. Ou si? Si m pa t alèz, m pa t ap aksepte vini. Ah, si w pa t alèz, ou pa t ap aksepte vini. Ah, nou di w mèsi davans, Sandra. Dakò. Ou pral met koze nan men nou. Ah, wè. Pral gen cho. Eh wi. Ayayay. Mezanmi, nou pral genyen pwogram avèk Sandra. Sandra prè pou li mete plezi nan men nou. Ebyen, Sandra, yon lòt fwa ankò, nou di w byenvni. Mèsi. Ou lakay ou, Sandra. Ok, jan ke nou di w lan, nou genyen Sandra fas CN Teddy. CN Teddy ki se yon atis, e n ap mande avèk CN Teddy pou li fè aparisyon li sou plato Prensip Sèks pou nou, silvouplè. Bonswa Teddy. Bonswa, bonswa. Kòman w ye Teddy? Trè byen. Ou genlè fistre hein? Fistre jamè. Jamè? Jamè. Ou prè la pou mete bagay nan men Sandra? N ap gen bagay nan men. Ah, jan Sandra pare la Teddy, m pa kwè non papa. Oh, m panse e doub li k ap vini. Depi l vini a doub li, m pa gen pwoblèm. Teddy, Sandra vin la tou pare, tou cho. Mwen m te gentan tou pare pou li paske mwen k ouvè pòt la. Mezanmi jan n tande an, Teddy tou pare pou Sandra. E Sandra li menm li di l pral met bagay nan men Teddy. Ah wi. Ok, ebyen de ce fait, m panse ke nou pral demare show an ki cho deja, cho pase dife, e m panse ke byento la nou pral bezwen ponpye, hein, nou pral bezwen ponpye nan show a, paske lè n ap gade Sandra jan li chita la, nou santi ke talè la Teddy pral mande dezabiye l. Teddy fòk ou fòme w papa, paske talè la m santi Teddy pral mande dezabiye l, paske Sandra pral met pwogram nan men Teddy la. Nou pa dezabiye fi nou menm. Nou pa dezabiye fi? Jamè. Sak pase? Nik pandje, epi fon ti leve, leve pa twò. Mezanmi, bon. N ap pran yon ti poz mezanmi pou nou retounen avèk show a e n ap retounen talè. Ebyen jan ke m te di nou, show la demare tou cho avèk Teddy e Sandra, kote ke nou pral gen Teddy ki pral gen yon minimòm de kesyon pou Sandra e Sandra ki pral gen yon minimòm de kesyon pou Teddy. Avan menm ke nou demare show a avèk atis yo, n ap mande Sandra e Teddy pou youn pote yon ti salitasyon anvè lòt, silvouplè. La femme d'abord. Sauf dans l'amour. Bonsoir. Bonsoir. Kijan w ye? Très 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 bien. Ok. Ay, Sandra, Sandra, m santi w gentan anvi devore Teddy la, m pa konprann. Paske jan ke w gentan ap gad Teddy la, Teddy ou genlè gen bagay nan men w. Paske Sandra pa ka salye w non, Teddy. M wè sa. Sandra pa ka salye w, Sandra au blanc des yeux. Teddy genlè pito retire linèt la pou Sandra ka gade w byen. Paske m santi Sandra vle fikse w, li pa ka wè w, Teddy. Li tou wè, li wè zye a. Li wè zye a. Yeah, yeah. Sandra, sa w wè, gen bagay wi. Ayayay. Ebyen, medam e mesye, jan ke mwen te di nou an, nou pral pase egzakteman nan pwogram nou, kote ke Teddy genyen yon minimòm de kesyon pou Sandra, Sandra genyen yon minimòm de kesyon pou Teddy. Ebyen, kòm on dit que les femmes d'abord, men yo toujou di, sauf dans la mort. Kiyès k ap kòmanse anvan? N ap kòmanse avèk Teddy oubyen Sandra? Sandra. Sandra, ou dakò pou Teddy kòmanse? Non, m ap kòmanse anvan. W ap kòmanse avan. Ayayay. Pa gen pwoblèm. Ebyen, apa de Sandra avèk Teddy nou gen sou plato Prensip Sèks, nou genyen yon envite espesyal. Envite espesyal sa, li ap fè aparisyon li aprè ke Sandra e Teddy fin fè deba yo genyen pou yo fè a. Lè yo fin met koze nan men nou, lè yo fin met bagay nan men nou. Envite espesyal la, l ap la pou li kapab fè konklizyon pou nou aprè ke de moun ki la yo fin mete bagay nan men nou. Pa vre? Ok, sa va. Sandra, ki premye kesyon ou gen pou Teddy la? Ki feeling ou jwenn lè w ap fè sèks? Ay. Bon, sa pral depan de moun nan. Yeah, yeah. Paske feeling pa m yo vrèman hot. Ou konprann? Fò kòmsi m wè w ka dechire m. Fò w demoutre m ou se yon lyon, ou konn sa m di w nan. Epi pou m santi w nan, pou m santi w sakaje tout anndan m pou m jwenn feeling nan mwen. Wow. Aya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 y. Sandra, èske w santi ou menm ou ka sakaje Teddy? Ah wè. Eh, Sandra, m pa di non non. M pa di non. Teddy. Bon, yo toujou di fomi pa mouri anba sak sèk, but ou pa janm konnen. Pa gen pwoblèm. Non, non, m pa t ap mouri anba w. Paske ou santi w ka responsab chay la. Trè byen, Sandra, pa gen pwoblèm. Mezanmi, e pa mwen ki di l non. Ayayay! PDG, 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 mezanmi, mete yon disponiblite pou nou silvouplè, paske aprè show sa pral gen koze. Aprè show a nou pral pase nan pratik silvouplè. PDG, mete w prè. Ok, Teddy, ki premye kesyon w gen pou Sandra? Ok, kesyon pa m nan e sou menm sa w sot poze an, ok. M ta renmen. Ok, trè byen. Fòk ou poze kesyon an. Yeah, yeah. Trè byen. M ta renmen w di m, ok, lè w ap souse peni, so, poukisa w toujou ap fè je dou? Èske se dous peni an dous nan bouch ou konsa oubyen se pou ka jis montre gason an ke sa l ap fè a bon? Ya. Son piwi li te di. Bon, mande Sandra. Ah, wè. Donk, gen yon jan feeling nan ye, ou oblije fè je w konsa. Nan ki jan? Konsa. Men sa sa vle di Sandra, lè w di, talè, Sandra, eskize wi, Sandra di gon jan lè feeling nan ye oblije fè konsa. Men fè konsa, kisa k mennen l Sandra? Paske se sa Teddy ap chèche li menm. Kisa k mennen feeling sa a? Bon, li pa oblije se montre pou montre moun nan sa. Donk, se yon sistèm li ye, li nan tout fi. Ok. Donk, mwen panse li dous tou. Ayayay. Li dous. Ya. Teddy, ou satisfè a repons Sandra? M santi si l te met yon ti piman l t ap pi bon toujou, but m ap pran sa. Sandra, w ap mete yon ti magi pou misye? Ou vle sa? Yeah. Ok. Donk, gen yon jan vibe lan ye, ou oblije fè je w konsa, ou tounen l, ou souse l. Tankou, ok, m vle w kòmsi w pran pòz se li ki te nan men w lan la. Kòman? Pase m renmen sa. Ou konprann? M renmen aksyon lè moun nan ap pale, li montre aksyon an. Ayayayayayayayayay. Men, èske nou kapab gen pratik la la vrèman? Èske mikwo a pa twò gwo? Hein? Non. Non, bon. N ap kite pratik la pou aprè show a. N ap kite pratik la pou aprè show a. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap kite pratik la pou aprè show a, mezanmi. Ok. Ki dezyèm kesyon ou genyen pou Teddy, Sandra? Ok. Ou twouve se yon pwoblèm si w ap fè sèks avèk yon fi pou l ap fè, pou w ap fè bri? Èske se yon pwoblèm? Bon, mwen menm, e pa bri m fè ase non. Pase mwen, m rele tankou lyon lè m ap voye. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Teddy. Yeah. Hey, mezanmi, èske n tande Teddy? Teddy rele tankou lyon. Nou konn James, men yon lyon ki sa l ye? Hein? Ayayay! Teddy, ou rele tankou lyon. Tankou lyon. Sandra genlè dous, Teddy. Ah bon, m pa konnen. Non, l ap konnen, l ap konnen. Paske aprè emisyon pral met bagay nan men l. Teddy, pitit gason m, m swete w bòn chans deja. Mèsi, frè. M swete w gen kouraj, gason m. Mèsi, Paske m santi gen koze. Ou pral jwenn koze, Teddy. Bon. E Teddy, ki dezyèm kesyon ou genyen pou Sandra? Ok, Sandra, ban m di w. Kòm ou di ou dous, e pa vre? Oh non, mo sa pa soti nan bouch mwen. Ok, kòm ou di ou amè. Ok, tande. Si pa t gen kabann, Ki pòz ki t ap pòz prefere w? Si pa gen kabann? Yeah. Oh, m t ap pandje m epi ale ban mwen konsa. Kòman? Fè l ban mwen. Ay, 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 ay. Yeah, yeah, paske m toujou di w sa, m pale an aksyon. Yeah, ou ka fè l. Oh, èske Sandra ka montre reyaksyon sa sou plato a la? Non, li pa pou pwoblèm pou m montre l li. Si se pou m fè l plezi. Èske Sandra ka montre aksyon sa sou, kòman si pa t gen kabann, ki pòz ki t ap pòz prefere l? Ah, ok, bon, m eksplike w li, m panse w ap konprann. Non, eksplike a pa bon. M plis, paske mwen menm ban m ba w. Teddy, Teddy, eskize, Sandra prè li menm pou l ba w tout prèv yo e pou nou pase a laksyon aprè show a. Èske w konprann sa m di w? Sandra prè pou tout bagay. Sandra gentan di w tout bagay. Men li genlè, l ap ba w esplikasyon de repons lan, l ap ba w esplikasyon de sa ke li vle di w lan. Men pou atik la, li rete pou aprè show a, Teddy. Ann kontinye, Sandra. Ok. Èske si yon fi ta di w pou w koupe l nan dèyè, èske w ap pran sa mal? Bon, m pa ko fè eksperyans lan e m pa anvi fè l tou. Men poukisa? Paske l pa nan lis mwen. E sa k fè l pa nan lis ou? Paske m pa mete l. E sa k fè w pa mete l? Paske l pa nan lis mwen. Oh. Ay, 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 ay. Li pa nan lis Teddy. Nou sot tande kesyon an, alò m pa bezwen repete l pou nou. Li pa nan lis Teddy ditou. Sandra, ki twazyèm kesyon ou genyen pou Teddy? Se li menm ou poze l la. Ah, se twazyèm kesyon ke se poze la. Yeah. Teddy, ok, excuse moi, hein. Ki twazyèm kesyon ou gen pou Sandra? Ok, Sandra. M pral poze yon ti kesyon ki pa twò anpil non, but ki yon ti jan kòmsi k ap bon pou ou tou. Epi m ap konnen kijan pou m fè l pou ou tou. Ok. Yeah. Si w ta kalifye yon peni kòmsi ki prefere w, kote w jwenn peni kwochi, peni dwat, tèt san kò, e peni ki ka fann anba ke an. But ki peni ki t ap peni prefere w? Repran pou mwen. Ok, tèt san kò, peni kwochi. Sa ki tèt san kò a? Ok, ou konn wè lò. Ay, ay, ay. Gade mikwo ki nan men. Gadon cho, cho ap, mezanmi, gade, m pral bezwen ponpye, m pral bezwen ponpye. Mete ponpye a disponibilite pou nou, silvouplè, paske nou pral bezwen ponpye. Sandra, kesyon an genlè cho nan men w. Non, kesyon an Kesyon an pi cho ke cho a. Ah wè. Ay, ay, ay. Nou pral bezwen ponpye sou plato a, mezanmi. Mete ponpye prè pou nou. Paske kesyon an two cho nan men Sandra, Sandra pa konn sa pou l fè ak kesyon an. Sandra, piblik la ap tann repons kesyon an nan men w, Sandra. Non, li poko poze m ni m poko byen konprann sa l di a. Non, se ou menm ki pa ko chwazi. Repran pou mwen. Ok, mwen di w, si ou t ap gen yon peni prefere, kiyès li t ap ye nan lis sa m pral site yo la? Tèt san kò, peni kwochi, anba ke. Se yon kesyon ki senp. Epi peni dwat. Ou jis chwazi youn ladan l. Ok, mwen renmen sa k kwochi a. Kwochi an ou pran l? Nan ki bò? Yeah. Kòman nan ki bò? Yeah, goch, dwat. Dwat. Dwat? Si. E konsa pa m nan ye. Oh. Ay, ay, ay. Egal la, apre show a la, gade Sandra pral jwenn egzakteman sa l bezwen an. Gen bagay. Bò dwat la pral gade. Mwen menm, m pa ban nou manti. Paske nou konnen mwen menm m pa nan bagay la. M pa konn si n ap aksepte m kanpe dèyè pòt la. Non. Oubyen si nou ap aksepte m kouche devan kabann nan, m p ap gen pwoblèm non. M p ap deranje nou ditou. W ap zòrye. M mèt zòrye? Mezanmi, wè la, sa se yon lòt bagay ki t ap vin nan men nou. M t ap deranje totalman. Men si m devan kabann nan, m p ap deranje. Si m dèyè pòt la tou, m p ap deranje. Non, non, bro, zòrye w ap ye. Non, ou konnen, Zòrye. Yeah. Ou konnen lè n ap bay pran kabann nan, l ap desann atè pou l. Ah, sa vle di nou pè pile m. Non, m pa gen pwoblèm, nou mèt pile m. Nou mèt pile m. Bon. Paske mwen menm bagay sa yo k di la, fò m viv yo, nou mèt pile m, m pa gen pwoblèm. M pa kwè m ap gentan rive sou kabann nan non, Sandra. Ou p ap gen pasyans sa te di. Depi nan pòt la w ap pran bwa, hein. Ay, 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 Sandra. Mwen menm, m di w sa, ou p ap ka sipòte konba sa. M ap kapab. Non. Te di pa gen pasyans pou te di tann pou rive nan chanm avè w. Yon konba ret yon konba, m ap kapab. Pa gen pwoblèm, n ap goumen. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, nou pral pati avèk katriyèm kesyon. Sandra pou Teddy. Sandra, ki katriyèm kesyon w gen pou Teddy? Daprè ou, ki bò vibe oubyen feeling sèks la ye? Èske se lè ou peze kou, ou sesi, ou sela, oubyen lè w demantibile anndan fi an, an gwo? Oubyen se lè w pran san w, pran san w, Mezanmi, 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 mezanmi. Bon, mwen menm, bon. M toujou kòmanse dousman. Epi sa pral depan de feeling fi an genyen. ki kapab eksite m, la mwen menm m ap transfòme sou. E, pa egzanp? Si fi an pa ka transfòme m, m ap voye w al lakay ou. Kòman sa? Paske m p ap pèdi tan. Ay, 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 ay. Sandra, Sandra, si ou pa ka transfòme Teddy, kè m fè m mal pou ou, Teddy deja voye w ale. Ou ka di m kijan pou tankou si toutfwa. Fè yon ti pale pi fò, Sandra. Piblik la anvi tande w. Piblik la anvi tande sa w ap di an. Ou ka di m tankou kijan si toutfwa lè n ap fè l la. Tou di m sa pou m fè. Non, m panse apre teyori an, gen pratik k ap fèt, e pa vre? Ki pòz prefere w? Pòz prefere m? Nik pandye w la. Non, men m mande w ki pòz Non, se pa la. Teddy, Teddy, m di w sa deja, ou twò prese, Teddy. Paske, wè, ou pran cho a la, ou chavire cho a nan men m nèt, Teddy. Paske, pratik la, se pa la l ap fèt. Pratik la, e pou yon lòt kote. Paske, ou gentan di Sandra tout bagay, ou gentan pa ka tann ankò, wi, Teddy. Ok, yeah, man. Paske Sandra gentan eksite m, bro. Tann ankò. Ay, ay, ay. Èske ou satisfè avèk repons Teddy an, Sandra? Non, paske l pa vle di m ki pòz prefere l. Ah, Teddy pa reponn a kesyon an. Non. Teddy, ou gen obligasyon pou reponn avèk kesyon Sandra. Ki pòz prefere w? Back shot. Wow. Ay, ay, ay. Sandra genlè pa rayi sa menm. Wè, wè mwen di sa la, Sandra vibre. Wi. Teddy. Bon, antouka, e de l ye. E de l ye. Epi kè koko. Mezanmi wo! Jezi papa, Jezi papa, Jezi papa. Bon, mwen menm m pa konnen. Wè aprè show a la a, gade, m pral mande tout fanatik yo. Wè lè pwogram sa pral fèt, lè match lan pral jwe, fòk fanatik mwen yo la. Menm lè nou pap asiste, men m santi pral gen son. E n ap tande son yo. Sèl imaj la ou pap ka wè. Nou pap ka wè imaj la, men n ap reziyen nou avèk ti son an. N ap reziyen nou avèk son an. E Teddy, ki katriyèm kesyon ou genyen pou Sandra? Bon, li pa yon kesyon non, but ban m wè. Èske li ka yon kesyon, Sandra? Sa depann de ou. Ok. Nan fason m pale avè w, nan fason w wè m, èske m t ap ka yon sex friend pou ou? Sa pa yon pwoblèm non. Ou vle sa? Depi jodi a. Ok, sex friend mwen. Ok. Ay, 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 ay. Ok, ban m yon ti mosyon, silvouplè. Ou wè la a, kounye a la nou pran cho m nan nan men m, pa vre? Ebyen, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase la? Ou wè cho sa a? Pou nou sex friend la, n ap peye cho a. Pou nou sex friend la, n ap peye cho a menm. Pase, non, pase, mwen menm, m pa t rele moun vin sex friend la, mwen menm. Pase la, si ke bagay yo tou fèt la, tou kòmanse ban m ti patisipasyon pa m nan, pase m pa gen anyen m pral jwenn ankò. Tou kòmanse ban m ti patisipasyon pa m nan. Bon, pral zòrye. M ap site, m an fèt, m ap site non. E fanatik mwen yo sa pral benefisye. E fanatik mwen yo k ap gade pwogram nan, kisa pral benefisye? N ap site non chak grenn Y ap bat laponyèt. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Gen plezi, gen plezi. Avan menm ke nou pran senkyèm kesyon pou Sandra e pou Teddy, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou retounen apre poz nou, kote ke nou pral asiste avèk senkyèm kesyon Sandra pou Teddy e Teddy pou Sandra. Epi pa bliye tou mezanmi, apre senkyèm kesyon yo, nou pral genyen Teddy ki pral chante yon chan, paske pa bliye m di nou ke Teddy se yon atis ke l ye. Teddy gen yon chan li pral chante pou Sandra. Ou wè aswè a la, Sandra happy. Manti m fè Sandra? Non, ou pa fè manti. Ayayay. Epi ou pap separe avè m non. Hein? Hein? Nou gen a Teddy ki gen pou l chante yon chan pou Sandra apre senkyèm kesyon yo. Ebyen, Teddy. Yeah. Ki chan w vle chante pou Sandra la? M panse apre senkyèm kesyon an, pa vre? Li bezwen fè m damou sou plato a. Non, bon, w damou deja. Pa fè sa, Sandra. Sandra, m pa konn bezwen fè moun damou non. Depi m wè m w ap damou. Wè Teddy? Teddy, e wè pou pa Teddy pou pa damou. Teddy pa bezwen fè moun damou l. Moun damou Teddy otomatik. Paske mwen m kwè ladan l. M kwè nan jwe a, ok? Moun damou Teddy otomatik. Ok, nou pral pase avèk senkyèm kesyon yo. Ok, Sandra, ki senkyèm kesyon ou genyen pou Teddy? Ok, ou plimen de fi, anfèt, Èske w plimen de fi alafwa deja? Alafwa? Anhan. Twa menm. Kijan sa te ye? Kijan vibe la te ye? M pap ba w manti, twazyèm nan te vle fini avè m wi. Ay, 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 pye m mare. Pye m mare, pye m mare, pye m. Te di, kòman yo rele sa? Kòman yo rele sa? M pa konnen non. Krèy. Ou fè krèy, e pa vre? Bon, si se mwen menm avèk twa fi. Hein? Kòman yo rele sa? Kijan yo rele trio? Kòman yo rele sa? Twa sè. Ay, ay, ay. Ou wè, te di, te di e dife l vin mete nan show a la. On show pa ka tou cho pou te di vini avèk dife pou l vin mete nan show a ankò. Non, te di, ou vle kraze show a nan men nou la, wi. Li pap kraze, bro. Te di, Sandra di w kòman vibe la te ye? Kòman sa te ye pou ou? Bon. E ki non sa? Premye a ban m ba w. Ou wè lè w fèk goute on kleren? Ou di kèt. M ta pran on dezyèm wi. Epi ou pran on dezyèm. E vibe la kòmanse moute, pa vre? Epi twazyèm boutèy la, li menm sa l fè w? Li varye w. M pa bezwen di w. Si w anvi wè feeling nan, tcheke de lòt zanmi w epi n ap fè on ti pratik. Ayayay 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 bon m pa ka di anyen de sa rezon paske vibe kleren an m pa konnen paske mwen m pa bwè alkòl Mwen menm tou m pa ka di kòman vibe kleren an ye paske mwen m pa konsome. Fanm se tankou alkòl bro. Ok ok fanm se tankou alkòl. Ebyen si m byen konprann la m gen anpil bagay m pa konn de fanm paske mwen m pa konsome alkòl. Eske ok eske tankou. M pa bwè alkòl non. Non mwen non plis m pa bwè alkòl men fanm se alkòl pa m. Ah ok kounya lè w pale de alkòl la sa vle di se fanm nan ki alkòl pa w la. Yeah. Men sa vle di ou konnen efè alkòl lan, pa rapò de efè alkòl la kounya ou gentan konnen fanm nan. Efè fanm nan yeah. Ayayay ayayay te di tèt chaje te di te di ki senkyèm kesyon ou genyen pou Sandra? Bon Sandra m pral gade si m ap ka ba w bwa vre. Pase fòk ou fè yon ti pratik tou piti pou mwen. Ou pral montre m lè w ap voye, ki bri ou fè, epi fò w fè ti jès lan tou. Ou konprann? Pou m wè si ou merite bwa pa m nan. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Èske an reyalite, bon, èske sa fanatik mwen yo pral di m mezanmi? Hein? Kisa fanatik yo pral di m? Èske, mezanmi, èske m ap ka sipòte chay sa a? Hein? Èske m ap ka sipòte chay sa a? Sandra, on ti jemisman wi. E sa te di mande wi. Ou serye la? Ah! On ti jemisman se sa te di mande Sandra. Sandra ou pa vin gate chwa nan menm. Ok, ban m ba w. Ou gentan gen bwa prefere w la deja ki se kwochi nan bò dwat la. Yeah. Sa vle di ban m on ti bagay tou piti montre m. Ah, ou pa serye. Li pa serye Sandra. Non, Sandra, ou gen pou devwa pou reponn a kesyon te di an. Men kesyon, men pa aksyon. Men la, èske ou reponn a kesyon l lan? Tande, Sandra ou dwe m nenpòt 5 Li mande w. W ap ban m yon sèl ladan. Ayayay, ayayay. On ti jemisman l mande wi Sandra. Paske li vle wè ki kòman vibe la pral ye pou li. Ok, Aprè pwogram nan. ok, ok. Èske w konprann? Sandra gen chwa. Swa w montre m lè w ap pran backchat la kijan w mete w oubyen w fè on ti montre m kijan w rele. Non, ou vin pou mwen. Non, m pa vin pou ou. Non, ou vin pou mwen, sensèman. Ayayay, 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 Pa timid, pa timid. Ayayay. Gade, Sandra, sa w ap fè? Paske cho a cho nan men w la. Ou wè kote w chita la? M santi w cho. Ah, san manti. Rele ponpye pou ou? Nou gen ponpye disponib nou menm. Fè sa, fè sa, fè sa. Ayayay, ayayay. Mezanmi, voye ponpye pou nou sou plato a paske gade, Sandra tèlman cho la, Sandra pa wè sa pou l di, li pa wè kisa pou l reponn te di. Sandra, èske w vle kraze emisyon an nan men m? Ou vle kraze cho a nan men m? E se pa avèk pwòp desizyon pa m, pero se li menm ki fè sa. E li k fè sa? Wi. Men kounya, men kòman w ap reponn avèk te di kounya? Ou vle m fè l pou ou? Yeah. Epi fò w fè jès lan tou. Ay. Non, depi l pa gen jès, li pa pou ou. Ay, ay, ay. La te di mande de bagay wi la. Non sèlman li mande w jemisman, e anplis li mande w jès lan, Sandra. Oh Jezi. Ay, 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 ay. Sandra, jwèt pou ou. Ok. Ah, ou fè m timid, toi. Ah, bon. Mezanmi, Sandra di m fè l timid. Sandra di m fè l timid. Bon, m ale. Mèt ale, m kite, ale pou m kite nou sou plato a pou kont nou, pou n ka fè bagay yo, fè koze yo. Mwen m prale, wi. Non, paske aprè show a, lè mwen m avè l pral bay, ou di w ap tande sa, pa anyen. Eben ok, Sandra, m pap gade w ankò. Non, Sandra, m jis bezwen fè yon ti bagay tou piti pou moun yo. Ok, kòm se mwen k pwoblèm nan, m pap gade Sandra ankò pou l ka bay Teddy sa ke l bezwen an. M vire tèt mwen. Sandra, jwèt pou ou. E tou kout, pa vre? Pandan 5 segond. Li trè kout. E m ap site non, pa vre? Yes, site non. Kòman w rele ankò? Teddy. Ou mèt di Ted. Paske m gentan bliye non aprè sa w fè m nan la. Ok. Ok. O Jezi. Ah, Jezi ladan tou. Ok. Ay, te. Ayayay, ayayay. Wè si m voye pa, wè si m voye fasil, m gentan ale. Ou gentan ale wi, Teddy. Ayayay. Paske m pa voye fasil. Ki fè w pa gentan ale la wi? Mezanmi, m te pale nou, m te di nou sa, show sa se yon show ki cho pase dife, e sa k fè show sa li tou mache avèk ponpye l. Paske avèk show sa, depi yon moun w ap gade show sa, ou vin patisipe nan show sa, w ap gen koze nan men w, w ap jwenn bagay. Pou moun k ap gade show sa, fèt atansyon. Gen de bagay lè n pral rive sou yo, gen lè pito n sote yo, pase nou ka gen pwoblèm. Se pa mwen ki di l non, se show a k ap pwouve l. Mwen te di ke Teddy se yon atis e li genyen pou li chante yon chan pou Sandra avan menm ke yo kite plato a. Alò, Teddy, m panse ke se moman pou w kapab. Talè, talè, talè. Vin epate m, vin epate m, Teddy. Vin epate w? Piblik lan k ap di w. Depi piblik lan vote pou ou, m ap fè l. Si piblik lan pa vote, ou pa nan chante. Non, ou te gentan pwomèt li. Ou te pwomèt li. Ayayay, ayayay. Enben, Teddy, mwen menm, m pral kite w sou plato a avèk Sandra pou w kapab mete koze nan men Sandra. Ok. Èske nou vle m chante pou Sandra? Fè m tande nou, fè m tande nou, tout moun ki la. Non, piblik lan ki, si piblik lan di m chante, m ap chante. Fò m tande vwa yo. Show a e pou nou li ye. Se pa vre? Montre ke nou la tou. Ok, gen yon moun ki seleksyone Lolita. Sandra, ou kwè w ap ka Lolita vre? M ap swiv. Ann ale. Ok, DJ. Just, w ap fè yon ti kanpe. Fò m kanpe tou? Wè, wè, fò w danse. Pa tankou pa gen lòt, ou pa gen lòt chante apa pou tankou m pa ta danse a menm. Mizik pou pa danse? Wi. M kwè menm sou kabann ou kouche ou danse. Sa s on lòt bagay. Sa gon fòk pou m danse. Bon, m panse tout sa w ap fè nan vi an e danse w ap danse. W ap fè travay ou danse. O Jezi. DJ. Mizik sa pou ou, Sandra. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. L-O-L-I-T-A. Men kanè bank mwen kraze sa. Moto fè m varye sou ou fè m delala. Pou ou m sansib m ap kraze kata. M anvi ba ou love pou m pote w sou do. Tòtòt ti bouch ou tankou se mango. Woule ti vant ou lè m mete w sou do. Fason w bon pou mwen an pa gen moun ki konn sa. Ou fè m depale menm bèbè pale sa. Ou fè tèt mwen pati. Mwen vle w a lenfini. Fason w bon pou mwen an pa gen moun ki konn sa. Ou fè m depale menm bèbè pale sa. Ou fè tèt mwen pati. Mwen vle w a lenfini. Girl, lo, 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 Lolita. Lo, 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 Lolita. Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit to ou ta. Eh, oh. Lo, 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 Lolita. Lo, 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 Lolita. Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit to ou ta. Hey, oh. Listen. Manmi an m, ou gon bèl janm. M ta manje w tankou chanmchanm. M santi m jènjan lè nou ansanm. M vle Ou sèl pou mwen anndan yon chanm. Lanmou fè m egoyis. Non, non, m pap ka pataje w. Pou ou m ap pran tout gwo risk. Non, non, m pa pè dechaje l. Tankou kòd sou tonm mwen konn ake m. Ou mèt fè m sa w vle, m pa vle manke w. Fè rès kou avè m, m pa vle w manke m. Ti doudou mwen. Tankou kòd sou tonm mwen konn ake m. Ou mèt fè m sa w vle, m pa konn apre w. Fè rès kou avè m, m pa vle w manke m. Ti doudou mwen. Ey, lo, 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 Lolita. Lo, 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 Lolita. Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit to ou ta. Hey, oh. Lo, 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 Lolita. Lo, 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 Lolita. Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit to ou ta. Hey, oh. Lo, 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 Lolita. Lo, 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 Lolita. Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit to ou ta. Hey, oh. Lo, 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 Lolita. E pa konsa? Hein? E pa konsa, e pa konsa chante a te di? Èske e konsa l di? Lo, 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 lo. Hein? E pa konsa? E konsa l ye. Hein? E konsa l ye te di? Yeah, e li k Lolita. Lo, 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 Lolita. Hein? E pa konsa? E pa konsa chante a te di? Lo, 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 Lolita. Ay, ay, ay. M genlè pa gen vokal, hein? Marye avè m, Lolita. Ay, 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 m pa yon atis. M genlè pa ka. Vwayaje avè m, Lolita. Ay, ay. Sandra, èske w ap marye avèk Tete? Deja. W ap marye avè l? Deja. Li rive sou ou. Li gentan di wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen, aprè show, konn sa m ap fè pou nou, avan maryaj la pase. Fò m mennen nou kot DG a. Paske DG a k pral pran desizyon sa yo nan show l la. Non, mwen m pa pran desizyon mwen menm. E DG a k pral pran desizyon yo, li k pral siyen pou nou pou tout bagay fèt. Ban m di w yon bagay. Depi kè l gentan siyen, DG a pa bezwen fè anyen ankò. Ayayay. Ebyen, jan ke m te di nou, e se Sandra e Teddy, Teddy ki t ap chante pou Sandra, ki vrèman vibre Sandra. Ebyen, aktyèlman, nou pral pase avèk envite espesyal nou. Ok, n ap mande pou envite espesyal la fè aparisyon li. Pandan ke l ap fè aparisyon li, n ap remèsye Sandra e Teddy dabò, e n ap mande yo pou yo rete chita, pou yo rete chita toujou. Envite espesyal la ap vini, ki pral vini fè yon gran rale sou tout sa Sandra e Teddy t ap di pou nou e pote de konsèy ankò sou c'est ce qu'on appelle la sexualité, prensip sèks. Envite espesyal, silvouplè, votre apparition. N ap mande Teddy pou l sede mikwo li an avèk envite espesyal lan, silvouplè. Mèsi. Bonswa yon lòt fwa. Non pa m se Daniel Senatus, etidyan marketing e antreprenè. E m ap salye tout moun ki la, staff lan, piblik lan e prezantatè lan. Repran non an pou nou ankò, silvouplè. Non pa m se Daniel Senatus. Daniel Senatus. An marketing, m se etidyan an marketing e antreprenè. Ok, mèsi Daniel. E Daniel, kòman w santi w sou plato a? Bon, m santi m trè byen paske m fè pati de yon ekip, yon bèl ekip, e tout moun ki la, se moun ki vrèman enpòtan pou ekip lan. Mèsi Daniel. E Daniel, apa de tout sa ki t ap di antre Teddy e Sandra, nou kwè ke w t ap tande yo, pa vre? Kote ke yo t ap pale de sèks. E show sa li rele Prensip Sèks, ki se kot ki soti anba Big Show Latino. Ou konnen kisa ki Big Show Latino? Yeah. Trè byen, Daniel. Daniel, kisa ou pote pou nou nan dyakout ou kòm konsèy de tout sa, e ankò plis menm de tout sa Teddy e Sandra t ap di sou plato a la? Kisa w pote pou yo kòm konsèy? Definitivman, anpil moun entèprete sèks, anpil moun entèprete sèks se yon kontak fizik. Men sèks gen yon pakèt detay andedan li. Paske premyèman sèks se yon evolisyon mantal. Kidonk, kò ka konekte, Si mantalite w pa konekte, pa gen sèks. Èske w konprann? E antre jèn yo, e chak moun konsevwa e sa yo santi. Men, so, an tèm de pataj, e n ap ka fè yon koneksyon pou evalye sa w santi an, e imedyatman ke mwen evalye sa m santi an, so nou ka ba yo menm pozisyon. E gen moun lè li nan yon relasyon seksyèl, e li pa ka fè diferans antre relasyon santimantal. Ok, yon ti mosyon. Ou di yon bèl bagay la, e petèt ke mwen menm, m te gen dwa pa t gen yon ide de li, oubyen ke m pa t mete aksan sou li. M ta renmen w reprann sa w sot di pou nou la. E pou tou fè yon diferans pou nou antre relasyon seksyèl e relasyon santimantal. E, premyèman, e, relasyon seksyèl, e, se yon plezi. E, yon relasyon santimantal, se yon responsablite. Paske, e, lè nou nan relasyon, nou jis ap chache yon plezi. W ap chache yon plezi. Men, e, nan yon relasyon santimantal, la nou gen yon responsablite, sa vle di nou chak gen yon devwa. Ok, mèsi. Teddy, èske ou tande Yeah, yeah, m tande trè klè. Sa ke Daniel ap di yo? Yeah, m tande. Èske ou gen yon bagay ou te vle ajoute pa rapò de sa Daniel di yo? Bon, sa l di yo, yo reyèl, bro. Yo reyèl? Yeah. Ok. Èske nou, Sandra? Wi. Ou tande tout sa Daniel di yo, pa vre? Ya, m tande. E èske ou admèt avèk sa Daniel di yo? Ya, m dakò ak sa l di yo. Ou dakò avèk sa l di yo? E sa l di yo, se vre? Wi. Trè byen. Paske ou ka nan yon relasyon santimantal avèk yon moun epi nou pa gen yon enterè, ki m te ka di, yon enterè fizik. Men nou gon pwotokòl paske imedyatman nou konekte e ou gon travay pou fè. E travay sa a, m sipoze gon enterè ladan l. E travay pa m nan, ou sipoze gon enterè ladan l. Nou p ap bay anpil detay, men so pou m konkli sa m di a, se kisa l ye? E fi a gon travay e gason an gon travay. Souvan, nan sosyete pa nou an, pou m byen di, nan sosyete ayisyèn nan, e nou gen anpil bagay ki pa kòrèk. Se pa konnen nou pa konnen yo, men nou pa mete yo an aplikasyon e ke jan nou dwe aplike yo a. Souvan, gen moun ki, osea, premyèman, gason an fasilman seleksyone yon fi, li toujou mete nan tèt li fi a se yon motè seksyèl. Oswa fi a la pou li anchaje l de kay, de manje, de yon pakèt bagay so ki pa gen rapò avèk relasyon an. Jis, fi a ka chwazi domine sa yo, si l vle pote yon èd pou ou, pa egzanp, si ou menm ou angaje, ou ap travay, so tan pou ta kreye pou fè sa, li menm, si li pa gen yon lòt fonksyon, li ka anchaje l avèk sa. Men se pa yon devwa pou li, tankou fòk fi a, se li menm ki anchaje de kay, se this, se that, èske w konprann? Ok. Men, ok, ou mèt. Non, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Sa vle di, nou vin, ki jan m te ka di w, mete sa premyèman nan tèt nou. E depi nou seleksyone yon fi, e fòk fi a, ki jan m te ka di w, ka pote sipò sa yo. Èske w konprann? Pandan yon vrè relasyon, m panse ke tout sa yo sipoze gen yon òganizasyon. Èske w konprann sa m ap di w la? Pa egzanp, madanm mwen sipoze disponib lè m bezwen l. Ban m yon ti mosyon. Talè a, ou sot di konsa ke fi an li pa yon objè seksyèl. Non. Men kounye a, ou di madanm ou sipoze disponib lè ke w bezwen l. E si nan yon moman ke ou ta bezwen madanm ou pandan ke l pa yon objè seksyèl, e si nan yon moman ou ta bezwen l, li pa disponib, kòman w ap konprann sa? Paske ou di m la a, li sipoze disponib lè w bezwen l, paske se dwa l, se devwa l anvè ou menm. E ou sot di konsa ke li pa yon objè seksyèl. Men se pa pou sèks m di w lè m bezwen madanm mwen li sipoze disponib. Oh, ok, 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 trè byen. Èske w konprann? Ok, trè byen. Pa egzanp, yon relasyon seksyèl, e nou se yon ekip. Èske w konprann? Sa vle di, nou sipoze panse ansanm, nou sipoze pwogrese ansanm. Trè byen. Èske w konprann? Men pwen de vi gason an li menm, imedyatman l anfas yon fi, li wè sèks. M pa di li jeneralize, èske w konprann? Men li a yon pousantaj ki vrèman wo, èske w konprann? Sitou nan antouraj nou. Men sa li baze sou edikasyon yo ba nou yo. Ok. Ok. Paske paran yo souvan, e depi lè jèn fi ap grandi, yo toujou mete nan tèt li, a, e fè sa pou lè w a mari w, e fè sa pou lè w nan kay pou w ka e reponn bezwen sa. Men li pa sipoze sa. Ok, e eskize, e il semble que Teddy genyen yon ti mosyon. Ou gon mosyon, Teddy, ou yon kesyon? Frè a vle fè m flou nan sa l ap di yo. Ou konprann sa m di w lan? Li vle fè w flou. Yeah, m renmen moun nan lè l pale dwat, ou konprann sa m di w lan? Tout moun konprann. Kisa k pa klè pou ou ladann, Teddy? Si w di m fòk madanm ou disponib pou ou a chak lè w gen bezwen l. Kounye a la, ou vin ban m yon lòt pawòl. Alò, li sot fè yon eskize, li sot fè yon rektifikasyon pou nou, kote ke l di, lè l di bezwen, li pa pale de relasyon seksyèl. Menm jan ke l te pale, li te di konsa ke genyen relasyon seksyèl e relasyon santimantal. Ok? Bon, ou mèt kontinye. Ok. An aprè m gen yon kesyon pou frè lan tou. Sa li t ap di a, èske se santimantal la oubyen se de sèks lan? M kwè se de sèks lan li t ap pale. E pa vre? Li t ap pale ensi ke sèks e relasyon santimantal la. Yeah. Ok. Men li mele toulède ansanm. La, li vin confuse tout moun. Pa gen moun ki wè de kisa l ap pale menm. Ok. Ou konprann? Ok. E m panse ke ou ka pa klè avèk sa m ap di an. Mwen trè klè. Mwen klè de sa w ap di an, men ou fè m fè yon gwo travay avèk tèt mwen pou m konprann. Men tout moun pa pral poze san yo pou yo fè yon gwo travay a tèt yo pou yo konprann. Mwen menm, m vle ba w eksplikasyon, men m p ap ba w konpreyansyon. Konpreyansyon se ou menm ki pral chache l. Ok. Men se sa, e pa tout moun k ap fè l pou ou. Pwochèn fwa, fè l pou tout moun konprann. Ok, bon, kòm nou konnen deja, nou pa fè yon deba. Bon, e jan ke mwen te anonse nou, n ap di mèsi ansanm avèk Daniel, envite espesyal nou, e mèsi a Teddy, atis Teddy, ou sot byen lage la sou plato a. Pita m pral lage. Pita w pral lage. Ah, oze. Sandra, Teddy di pita l pral lage, kòman sa ap ye? Depi l di w. Ay, ay, ay. Mezanmi, bon, jan ke mwen te anonse nou deja, nou sou platfòm Big Show Latino. Big Show Latino pote pwogram sa pou nou, show sa pou nou ki rele Prensip Sèks. Nan Prensip Sèks, nou gen yon pakèt, pakèt, pakèt koze ki gen pou pale. Sa nou sot tande la yo, se blag. Ok? Avan menm ke nou deplase, n ap remèsye staff Big Image k ap ban nou bèl imaj, k ap klere nou avèk bèl imaj. Nou remèsye yo e nou salye yo ankò yon lòt fwa. E n ap remèsye PDG Don Love ki te ban nou opòtinite sa a pou aswè an. E n ap remèsye tout fanatik yo nèt. E n ap remèsye tout moun ki te fè.